Bonswa, bonjou, kòman nou ye? Sa pral depan nan lè nou pral gade ti bout videyo sa. Se zanmi pa w, sè pa ou, Tina. Nou tout konnen l deja. Jodi a la, mwen avèk yon gwo bout tonton atis. Li se atis Ti David ki fèk kreye yon chanèl. Chanèl la se. Ti David Production. Ti David Production. M ap mande nou pou nou al sipòte li, pou nou abòne avèk chanèl la. Chanèl sa ap gen anpil plezi sou li paske nou konnen atis la renmen bay plezi anpil, anpil, anpil. E m konnen gen anpil moun ki renmen atis la. Konsa w gen moun ki pa renmen w tou? Sa w ba w fè pou ou? Travay! Ou konnen, a 100 pousan ou ka menm yon grenn w ap jwenn. W ap jwenn? Men lè y ap pale, sa pa ka fè w dekouraje. Tank y ap pale, se tank pou w travay. Se fòs y ap bay. Depi w ap travay, sa w ap fè a li bon, se avanse. Moun ap pale. Mezanmi, jan m di nou an, al sipòte atis la. Se youn kore lòt. Tout moun ki t ap swiv atis la sou chanèl Estime Manouchka, n ap mande nou, menm fanmi sa, al swiv atis Ti Davi. Se Ti Davi Production. Se konsa chanèl li a ye. Atis la, ou pap di moun yo anyen? M ap salye fanatik yo kanmenm. E sa m panse. Mezanmi, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen espere nou tout anfòm. E jodi an, mwen pase prezante nou chanèl sa a ki baze sou non Ti David Production. Mèsi anpil dèske ou pral sipòte mwen ansanm avèk chanèl sa a. Mèsi anpil kote ke ou pral abòne e videyo ki pral lanse sou chanèl lan. Mèsi anpil tou kote ke ou pral pataje e ou pral like, ou pral fè tout sòt de bagay ki enpòtan. E jounen jodi an, mwen kontan, se yon reyèl plèzi pou m kapab salye w sou chanèl la. Mezanmi, m ap tann ou kote ke ou pral sipòte m ak chanèl la. Se jan m di nou an, se jan atis la di nou an, n ap tann ou. Men anpil, chay pa lou. Ann vanse ansanm. Tchaw! Tchaw!